Ban nou testaman, ban nou pou n al chèche jistis la. Lè l ap jwenn li. Télé Ginen m pa nan ou, excusez-moi pour le respect. Pour tous les médias, veuillez bien vouloir vous excuser, Télé Ginen, PHTK que vous êtes. Trop d'hypocrisie au niveau de ce système. Trop d'hypocrisie, nou twò trèt. Nou twò trèt. Jodi a m mèt mouri si n ka touye Dorval, le bâtonnier. Et vous avez saisi le bâton qui symbolise la justice. Télé Ginen, excusez-moi, sinon je pars. Télé Ginen. Non, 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 dimanch ou konnen m pa nan Ginen. Non, non, Ginen, non, Ginen pa ka fè m sa. Yo met Ginen deyò la deja. Non, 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 pa ka fè sa. Excusez-moi, excusez-moi. Se Beoti, se Beoti. Beoti ki pwòch Dorval, li eksplike ke Dorval kontribye anpil nan mete sa. Enjenyè Gino, enjenyè Gino. Silvouplè, m kite pou Moun yo menm ki prezan nan batona a, ebyen, yo pa prezan, men Robenson Pierre li menm. Oh wi, oh, depi 2012, se mwen ki konn vann li chemiz. M te nan Avon, mwen vann li pafen. Dèfwa m konn vann li pou 200 dola ameriken, li ban m 300. Lè m pot 100 dola la ba li, li di non, non, m ap ankouraje w. Je suis née le 6, lui le 10. Nous sommes Gémeaux. Gémeaux un jour, Gémeaux pour toujours. Gras a Dorval, mwen moun mwen ye a. Lè m rive nan biwo Kedler Augustin k ap vòlè, lè m di Dorval, se te volè wi, m di non, je vais dénoncer. Avec brio, m denonse salopri a. Paske m pa pè yo, si n ka touye Dorval, ou menm tou Dimanche. Vous n'avez pas honte? Un crime crapuleux, odieux. Ki moun ki est épargné ici? Nou ta touye l anba lavil. Je pourrais comprendre qu'il s'agit d'un assassinat généralisé. Mais à Pèlerin 5, hein. Fò m al sur le lieu du crime. Sa k pase Pèlerin 5? Non, se la l mouri. Bò kay prezidan. Kè se la? Prezidan Jovenel, wi, nan 5 lan. Tou prè kay Dorval la. Ok. Èske nou panse efektivman pwofesè a ka jwenn jistis? Non, jistis, la justice divine. La justice nationale pa ka gen jistis avèk sistèm kowonpi sa. E Martine Moïse, tôt ou tard, tôt ou tard, ban m ba w rezon dimanch. Martine pral kandida o Sena avèk Stanley Lucas pou Nòdwès. Dorval a di, moun sa yo pa ka al nan eleksyon, il faut qu'il y ait une nouvelle constitution. Men ekout, Non, yo tiye l pou konviksyon l. Se mwen ki te lage voice yo avan wi. Ekout, m konnen antèman t ap fèt de manyè strik. Ou menm, ou pa fè pati de fanmi an. Ou fè pati de fanmi an? Non, men je suis journaliste. Bon, si w la m ka la tou. Ah, ok. J'ai de très bonnes relations avec la famille. Margaret, Patrick, ke m al wè pèsonèlman dimanch. Bon, ou la m pa ka la. Donk ou pale de testaman ou gen. Wi, m gon papye nan men m ke lè l ap pale avè m toujou ekri. Men èske ou ka mete l M poko ap bay li, m poko ap bay li. Fò yo mare moun, fòk moun pot tèt yo al avan. E pral gen rèl kay Mako. Ki moun dakò? Wi, m ap site Martine Moïse. Avan l al fè yon sakrifis, li manke mouri. Ki kote? Nan Nòdwès. Je suis originaire du Nord-Ouest, hein. Se manman Martine ki te ban m pwen anvan l mouri. Jan w pale an vle di ke premyè dam nan li. Oh! Martine Moïse. W asime responsabilite w? J'assume. Bon, nou touye Dorval, nou ka touye m tou. J'assume. Et je prends mon courage avec deux bras au péril de ma vie. Sistèm sa twò kowonpi. Yo pa kab touye m, yo pa kab.